Bondye beni nou. Bonjou, bonswa. Sa pral depann de lè w ap gade videyo sa. Non pa m se Frè Yvner. E jounen jodi a, mwen vin fè yon ti mesaj pase tou piti. Pa rapò ansanm avèk Ayisyen k ap viv an Repiblik Dominiken pou jan sitiyasyon an ye pou nou jounen jodi a. E nou konnen ki jan de sitiyasyon n ap viv nan Repiblik Dominiken, nou vin san valè, nou pa gen valè nan je Dominiken. Men pandansetan nou pa gen valè nan je Dominiken an, ann eseye jere bagay yo yon lòt fason tou. Kòman nou pral jere bagay yo yon lòt fason? E nou wè lè Dominiken pran Ayisyen yo, yo gon biznis yo ouvè antre Ayisyen yo. Yo gon jan yo fè lajan sou do Ayisyen yo. Men m panse sitiyasyon sa se nou menm ki pou jere l. Kòman nou pral jere sitiyasyon an? Ann imajine nou byen, Dominiken an pran nou pou l voye nou nan peyi nou. Se vre gen dèfwa jan nou ta renmen al nan peyi nou, se pa konsa e nou ale. Men sitiyasyon vin konsa, nou oblije pran l. E kisa m vle di pa la? Lè Dominiken yo pran nou, imigrasyon ta pran nou pou l voye nou nan peyi nou. Lè yo mande nou negosye, nou bay 15 mil, 20 mil pou yo lage nou. E tandiske semèn nan gen dwa pa pase ankò yo tounen pran nou, fò nou jwenn yon lòt 15 mil ankò pou nou bay. Ann fè yon imajinasyon. Kòb sa nou pran an, nou bay la, nou te kapab met viza ansanm avè l. Oudimwens tou, nou te kapab pran l, nou di nou p ap tounen nan peyi an vin pran imilyasyon ankò, nou ouvè yon pwojè ansanm avè l nan peyi nou. Byenke peyi nou pa an sekirite. Men, ann chwazi kraze biznis sa. Se akoz de biznis sa ki fè jounen jodi an, Dominiken yo pa janm sispann chak jou, yo toujou nan lari a, yo toujou ap pran moun chak jou, chak jou, chak jou. Se akoz de biznis sa. Paske yo konnen depi yo pran yon moun, komokyèl, kòb jounen yo a fèt. Men si nou dakò, menm jan yo pran nou, nou gon kòb on kote, nou fè yo pote l vini, nou pran nou lage l, ann pran kòb sa, swa ke nou mete viza, nou mete viza sou paspò nou, nou tounen nan peyi a vin travay, oudimwens tou, nou pran kòb sa, nou rete nan peyi nou ansanm avè l, nou fè pwojè ansanm avè l. Pase kòb sa nou bay la, se on kòb gaspiye l ye. Se akoz de biznis sa ki fè chak jou Bondye mete nèg sa yo toujou ap ranmase moun. M ta swete ke nou mete bon konprann nan tèt nou pou n imajine nou ak sa. E m kwè nou menm k ap tande videyo sa, n ap pataje l pou yon lòt moun tande l. Mèsi, se te frè nou, frè Yvner. Bondye beni nou. Pataje videyo a, like li. E ou menm ki ta renmen sipòte nou tou, ou va pase sou chanèl Frè Yvner Officiel sou YouTube. Ba nou yon abòne, yon like. Ret branche pou lòt enfòmasyon. Mèsi.